Ladi Production li ye. Yeah baby. Mwen plen kivèt la. Mwen plen kivèt la pou m ka bay zannimo yo ti dlo. Alon lavi. Lavi a pa dous non. Lavi a pa dous menm non. Lavi malere. M pran ti dlo m bay zannimo yo. Solèy la pase tout jounen an sou do yo. Mezanmi o, lavi malere. Ban m bay bestie yon kòn mwen. Si tu continues à pourrir ma vie avec tes accusations infondées, Sa k pase? je te ferai. Eh, pa telefòn nan ap sone. Kiyès ki wè m la? Oh, oh. Alo? Kòman w ye? Je t'en supplie. Mwen anfòm wi, bè se ou menm. La m pa tande w madanm, sa k regle nan vil la menm? Réponse à ma question. Parce que d'abord, pourquoi tu me poses cette question? Alo? Ou pa tande m? Kisa k regle menm? A mwen la ou konnen, n ap bat. Sa k regle menm, di m non. Fais-moi confiance. On ne peut pas résoudre ça si tu ne dis pas la E sa m rayi avèk moun Ayiti, sinyal yo pa janm bon. Ah ou konnen m la m anba mizè Ayiti sa k regle menm kòman timoun yo ye? M tande w wi. A mwen la ou konnen n ap bat. Sa k regle menm di m nan. Ou konnen m anba mizè. Sista, pou depi m ba w regle yon bagay pou mwen, ou pa janm rele m pou di m anyen, sa k pase? Sa m rayi avèk moun Ayiti, sinyal yo pa janm bon. Alo. Pou depi m ba w regle yon bagay pou mwen, ou pa janm rele m pou di m anyen, sa k pase? A m te tcheke moun nan pou ou wi, moun nan sou sa, ou konnen peyi isi, depi moun nan chwazi depanse kòb li pou l antre w, fòk ou aksepte pou w avèk moun nan, m pa konnen sa pral depan de ou menm avèk moun nan. Pwoblèm nou bès, pou depi m Ayiti m ap pase mizè, ou pa gentan mete m sou kou a, oh m kontan anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, konnen w pa konn sa w fè pou mwen la. Nèt li pa bon non podyab. Solèy cho. Woy. Alo. Ok, pita moun nan pa la, lè moun nan vini pale ansanm avèk ou. Oh, enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil tande, Bondye ap beni w. Nèt li pa bon. Alo? M di w mèsi anpil, mèsi anpil sis, Bondye ap beni w. Ou konnen w pa konn sa w fè pou mwen la. Depi m maten m nan solèy la, kounye a m ap pran ti dlo m bay kabrit yo. Fè pou mwen la, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tande makomè. Alo Bès. Ebyen ok madanm. Dakò. Ok cheri, se byen pou mwen tande w. Mwen menm tou. Lè moun nan vini, m ap planifye ansanm avè l epi mwen menm m a rele w. Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi anpil tande. Sa m fè, e sa m ka fè? Kote m la? Lè yo di konsa, Sendomeng, Sendomeng, men li, men li. E sa k reyalite Sendomeng nan? Se sa. Bon, pa gen chwa la. Se fò w fè. Se li. Moun sa yo menm. La cho anpil. fè yon ti koze la, yo pa konn vini frè m. Sa menm, sa menm pa peye m. L fè pale anpil, li ka menm arive pa peye menm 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 menm. Antouka, Ayisyen yo, Ayisyen pa konn ni pa se vre. Lè la cho pa cho, yo oblije fè. Ah, ti chita menm. A nan lanfè. Oh! Adje. Ayisyen k ap viv Sendomeng pa nan yon bon vi vre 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 non. Lè w wè moun Ayiti yo mande w yon kòb ou wè yo di yo pa genyen pou ba ou, ou panse se pou yo fèt. Men, lè makay la rive, w ap travay ti bay 500 pèso. Lè makay la rive, menm peye w pa ka peye l. Alò, lè yo mande w yon bagay, yo di ke yo pa gen, yo di dat isit, ou pa regle anyen. Men, fò w te jwenn yon bagay pou regle. Si w pa jwenn anyen, sa w pral regle? Men, men yon bagay cho, men, m p ap travay, m fè yon ti chita, m ap poze, m ap sot. Solèy la rete nan tèt mwen. Pou konbyen kòb ki bay 500 pèso? Jezi papa, ede peyi m non. Yon lè ma chita ladan l. Paske sa m ap andire a se mwen k konnen. Pèsonn pa konn sa m ap andire. Si m pa di yon moun, li p ap konnen. Men lè w mande m di m pa genyen, pa kritike m. Se pa espre m fè. Paske pa gen moun ki genyen ki pa ta renmen bay. Men fò w posede pou bay la. Bay la pa fasil. Jezi, ede peyi nou. Anfen, l toujou genyen. Yo t ap rele Bladi, Bladi, Bladi. Yo te bay tout kote. Rele Bladi, Bladi. Ala di m te wè m te chita la. Ala kwè. Bon, Tande, mèsi anpil. Bondye ap beni nou. Bondye ap remèt ou sa. Ok madanm, dakò cheri. Ok. Ah ah! Mèsi Bondye, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Oh, jwenn nèg la mwen. Pa gen Bondye pa ka fè pou depi m la m ap pase mizè. Kounye a m ta Bondye ta vin etire m la. Mèsi wi papa, mèsi wi. Mèsi wi tout glwa pou ou. Mèsi wi Bondye. Ah ah, m kontan. M kontan kite m fin pran dam avèk kabrit yo pou m ka ale. M kontan. Fasil, lè l vin la si l pa mete may pou l rache lajan nan men nèg la sa se li k konn, lè l antre la e pou l bat kò l pou l fè nèg la fè tout bagay pou li. Jodi a m genlè pap jwenn pyès limena non. Limena Sendomeng sa yo menm. Anvan w rele yo e kòb yo mande. Jodi a la m ta byen pran l m soti avè l m gaspiye yon ti kòb. Kòm e Sendomeng nou ye, reyalite a e sa l ye. Di mwen sa k pase menm. Dat li fè m chita la, m ap tann li non. Kòman w ye la frè? Mwen la, sa k ap fèt? Kòman w ye, sa k regle nou? Mwen la, mwen anfòm. Mwen gen yon bon nouvèl pou ou wi. Ki nouvèl li ye la sista? M t ap pale avèk demwazèl la Ayiti, li di m konsa l prè, m pa konnen sa pral depann de ou. Bon, si te pou prè, m pa fin di w m prè non, men kanmenm, si l deside, m ap fè tout fason pou m konnen sa pou m fè pou m antre l. Men m pa konnen èske s on bon moun. Depi mwen k lage yon bagay nan men w konn s on bon bagay li ye. Ebyen, m ta swete. Antre la, bon m desann anba pou m wè si m jwenn jèn gason. Jèn gason. Demwazèl, kòman eseye netwaye ti mwen? Sa w gen la wi? Ou oblije reponn mwen konsa? Èske ou ka akòde m kèlke minit silvouplè? Gade, e Joe deyò a kounye a m pa vle pou li nan yon seri de bagay koulye a, ou konprann? Paske lè w ap redi isi, bagay yo pa dous. Ou konprann? M pa pral depanse kòb mwen pou l kale m ankò dèyè l, ou konprann? M ta swete sa. Kòm m pa gen foto manzè la, m te pale avè l, li di m demen si l ap voye foto a ban mwen, m a montre w foto a. Bèl fanm. Ebyen, pa gen pwoblèm, ou konnen m pa renmen fanm lèd tou, bon, se bèl timoun m renmen. Pa gen pwoblèm, so nenpòt lè w gen foto l wa voye l pou mwen epi. Ban m kèk minit, ban m 2 segonn, men byen ke m konnen l ap pase trè rapid, men pou tande l se yon fenomèn. Èske se nan zòn mwen rete, sou zòn mwen la, m pa janm wè l non. Bon nou menm menm jan gason se nou sa k fè n san wont konsa depi nou wè yon moun nou pa menm rekonèt depi nou pa beze konn jan de moun li ye fò nou oblije depi l ap pase fò nou oblije rele. Aprè repons lan, sèl sa m te ka mande silteplè, m panse espas sa yon ti jan panike tou. M ka pran ti repons ou? Bon, pa menm kòmsi se pa yon enfòmasyon m ap mande w, men m te chwazi felisite w avan. Sa w panse? Antre. Pa gen pwoblèm non freo. Ebyen pa gen pwoblèm kòm se pou sa w te rele m p ap ka rete paske m pral kot yon moun n ap pale n ap pale sou telefòn m ap byen wè pou sa gen m ap M sot pale avèk nèg la pou li, pou manzè mete fanm sou li, mete may sou li pou l jere nèg la konnya. La manzè vin pran pòz ti fanm andeyò l la, dayè m gentan fè nèg la pou li, pou manzè vini pou l mete may. Chwazi felisite w avan, sa w panse? M felisite tèt mwen deja m pa bezwen felisite ankò. Mèsi. M twouve w trè maledve wi, paske dèfwa sa w wè t sou po moun nan epi se pa li menm ki anndan kè l. Antouka. Mesye, pale fò sou mwen, m panse se yon bagay serye k ap di. Depi m rat m resi pran nan pèlen. Kit byen kit mal, m ap pran manzè kanmenm. Sou li pou l bwase misye konnya. Konnya balon an nan pye manzè, m pral rele manzè konnya pou m konn kisa n ap fè. Daprè moun Ayiti yo konnen w ap byen viv. Humm Jerry, yo pa konn mizè malere nan Sendomeng non. Sendomeng, Sendomeng ou wè moun ap mande pou li a paske l poko ladan. Kan l ladan, m pa kwè l ap mande rete. Yo baz, baz! Ah ou fè m sote wi menn ah. Lè w parèt sou mwen, rele m depi lòt bò a, nèg poze wi menn. Ah m gen lontan m pa wè w, m gen news pou ou apa. Oh oh hey Byen pale nou frè m. Ah ou konnen menn. Ah chita non pou pa la ou mèt kanpe. M fenk soti la menn, m sot kay kot sista m nan la menn. Monchè, li di m l ap lage yon ledi nan men m wi frè. Ay se sa pou alè di mizè sa ki Sendomeng la kounye a wap al pran fanm ou plase. Frè di sa kap bat mwen la tou menn pa ka ret konsa non map fè nenpòt fason la pou antre wi ou konn bagay yo menn pa ka ret selibatè tout tan. Pa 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 ou poko kanpe la kanpe la. Kòman. Ti nèg sa menn depi maten map ekri menn. Pase la menn. Tèt. Oh, yo, baz. Oh, ak gen la frè. Sak pase nèg? Poze nou. Poze. Premye fwa m wè w nan forè a la. Monchè, m baze m nan konn bagay yo. Lavi a difisil pou ti jèn. M ap viv yon vi ki trè difisil. Ah bon? Lavi a difisil pou w nèg? Trè difisil. Gason m men travay mwen. M oblije fè l, se li m jwenn. Dayè isit pa gen travay. M oblije fè l. Ok, e ou menm menn, kòman ou brase menn? Ti pale m de ou. Monchè, m pa jwenn. La, kanpe la. Kòman? Pou m gade. Ale nou pral plase. Ale nou pral plase nan Montréal. Sa w vle m fè? Yo, m ap di w yon bagay, yè m mete yon jounen baz. Wè si m te gen fanm sou kont mwen, ou wè kòb sa, m te pito pran l m chire l olye fanm nan m te ba l manje l menn. Ou wè? Solèy bat mwen menn. Bon, m pa M chita m p ap travay m swe. Yo, e pa. Peyi nou pa bon. Oblije m pran l isi men m pa gen lechwa men m oblije fè tout jan m kapab la men m ap oblije. Ou pran l isi, ok, poukisa ou konnen ou pran l isi depi e plase ou pral plase? Sa vle di bon l bon pou ou konsa? Li pa bon pou mwen se vre m ap kouri pou imigrasyon bagay yo di men m pa ka pa m pa ka m pa ka ret konsa non frè. Wouyy! Poukò? Ki èske ou konn fanm nan? Èske ou rekonèt fanm nan ou konn kiyès li ye? M poko konnen l men nenpòt fason m ap reziye m. Mesye! Ou pa gen manman Ayiti? M gen manman men ou konn bay yo. E papa? Ou pa gen ti frè sè? M gen. Antre youn nan lè w bezwen manje ya fè manje pou ou, e sa w bezwen? Gon bagay Ya lave pou ou. Yo pap ka fè anyen pou mwen non. Hey! Ou pral plase la? Mèsi Marco. Frè m pa t vini pou m te rete frè m. M te plase ou pral plase. Nenpòt jan sa ye. Èvè jan m ap jere sa yo frè m. A vle di jan m wè m nan la, ou pral plase. Ok frè m. Fò m di w la e li k nan tèt mwen la ni. Plase. Apre, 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 apre plase pa gen yon. Ok frè m. Ok, lè w pa. Eksplike m kòman w jere sa. Monchè, m ka di w m byen jere sa. Wè sa ban m anpil lajan bro. Kòman di w la? Paske minimòm m ap vini, m jwenn kèlkeswa moun nan, epi m rale l sou li. M pa konprann sa non menn, yon bagay difisil li ye wi frè m. Bagay difisil? Anben, se avè l m fè lajan wi menn. An nou wè. Sa m oblije fè menn. Ok. Sa k ba w kòb menn, sa k ban m kòb frè m. Men kisa sa ye menm? Di m non, esplike m de li. Ah, sa ou gitan wè l menn. Ou gitan wè sa, se yon bagay fasil li ye. Ou gitan wè l, e pa mwen ki pou esplike w li. A se, ou gitan wè sa, kote ki gen erè gen mò. Wa ban m nouvèl. Pa gen danje. Koulye a, mwen ansanm avèk misye, li bezwen al pran fanm sou mwen. E mwen menm, m pap gen fanm tou. Ebyen, pran fanm nan pou mwen, se pa fanm nou de l ap ye. Ala nèg sou moun papa, e mwen menm Black ki di sa, m pa ka pa pran fanm sa nan mwen menm, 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 menm. Lè fanm nan vini, m pral lakay ou pi dri. E! Li genlè pa konn sa l ap fè pou mwen an la. Depi li vini, fanm Black. M ap rele pitit mwen kouche, pitit mwen. Leve m bezwen w. Leve, leve, pitit mwen, alò vin tonbe nan vakabon nèt, m bezwen w, leve, leve, m bezwen w pou pale avè w. Pitit mwen, m pa ta vle mal pou ou pitit mwen. Pitit mwen, ou pa sipoze ap fè seri de zanmi sa yo, yo p ap rete w byen. Pitit mwen, m pa vle mal pou ou, m vle lavi pou ou, pitit mwen. Chanje non pitit mwen. Men, ban m di w yon bagay. Chanje fason nou. Imajine w, m ap viv nan yon peyi konsa, ok, m pa ka dòmi lakay mwen. Tout, tout, bon, ou wè kote w vin jwenn mwen an la menm, e pa menm dòmi m t ap dòmi. Bon, yèswa kot m al dòmi an, bon, podyab, m pa menm pase yon bon nwit. Bon, pandan m fè yon ti chita la menm dòmi m pa menm konnen. E chèf yo ki fè m nan mawon konsa. Non pitit mwen m vle pou w chanje. Sa m te di m ap pran la la mal. E kraze m, wè baz. Bon, m p ap ba w manti, jan l ye a menn. se Bòs la, oh, sa k pase? Sa k gen, bòs mwen? Nou pa wè lontan non. Se nèg ou menm? Se nèg ou frè m. Ou pa t pale m de li non. On bagay m t ap pran anvi pale avè w, m pa konnen si l ap posib pou m te ka pale devan misye avè w kòm m sa. Bon. Ou pa mande m koze men, men sa k pase. Se pa yon ti akrena m wè sou wout la papa, pandan m ap bwè de byè men. Epi m te poze m sou lari a, m ap veye pou m jwenn yon taksi pou m ale men. M ap veye yon taksi pou m ale men, m wè Leti ap vini, m te tou, m te gen kòb sou mwen. Epi m kontinye rele manzè pou m wè, m ta tou rele manzè si m te ka fè yon ti pale, nou ta tou fè yon vire men. Tou fè, manzè blaze m wi frè m. Ou konn tande blaze? Manzè tèlman fè m fache baz. M kanpe yon sèl kote m fimen yon katon sigarèt wi menn. Yo m tèlman santi m pa alèz, men manzè pou frekansite sa l fè a, se grenn nan mouda se swa jan l vle a m ap pran l kanmenm. Si a maji, si se nan bal, si se tout bagay. M gen yon mennaj, m wè m voye chèche Ayiti. Sa fè m te bezwen w tou wi pou w te ka ban m kèk konsèy nan sans sa. M te ka voye yon ti fanm Ayiti, ou konn kòman vi nan Sendomeng ye, ou konprann? M pa konn ki ide w ap ban m de sa. Non pitit mwen, m pa vle paske m konnen w gen mennaj deja. Pitit mwen, m pa vle mal pou ou. Ou konnen gen yon seri de jèn gason k ap mal pase paske jodi a yon fi, demen si Dye vle yo pran yon lòt. Epi paran fi yo menm, ou konnen e kriminèl yo ye. Bon, an palan de sa. M pa vle sa pou ou, m pa vle mal. Bon, m ap kontwole pou m wè sa m ka fè, an palan de sa, bon. Aswè a m poko wè m pral, kote m pral dòmi. La l gentan tann mwen. Bon. M t al dòmi nan bonm nan, lè m rive, yè swa m rive m jwenn li plen, m oblije soti pa deyò nèt m kouche nan zèb la, jan w wè m te kouche la, avèk djakèt la m pran m menm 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 yo pa dous. Pitit mwen, mezire w pasyans. Manman w ap panse pou ou. Bon, yè m al met on jou travay. Grenn nan mouda m ap fè w pran manzè mennen l ban mwen sa l pa vle epi m ap fè yo tout kòrèk. Si se zam pou prete m, a m konnen ou pa bagay sa yo pa manke yo, epi dezyèm bagay menn ou konnen lè pwoblèm m te vin tonbe nan bagay la menn zam mwen te vin pèdi pou m wè si m a pran manzè jan m kapab a la ma swa nan maji oubyen nan zam, m konnen nan zam nan pi fasil bagay pa mistik pran twòp tan. Oh non men m sezi, ou pa jan m parèt devan w nan la e pa konsa w di m ou kòman sa ou ye menn. Ou pa sanble a nèg ki konn kenbe zam menn. Ah misye poko konnen, misye pa konn kiyès ou ye. M pa konn misye menn, m pa konn misye yo. Kareman jan lavi an ye a baz, fò m oblije pran l. Jan n ap viv reyalite a, nèg ki lage nèg la nan. E moun, moun, moun. Ou pa ta ka nèg ki lage nèg la nan kòlè. Ou lage bagay sou misye monchè. E sa m ka di w menn? Tandiske si w gen zam e jis panse m panse se nou 3 gason ki reyini la, m panse ke nou ka fè alye, m pa konnen si sa pwoblèm. E, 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 talè, talè. Di yon bagay wi, alye de kisa? Sa di pou nou met tèt nou ansanm. Pou nou tèt ansanm nan pou kisa? Pou rezon ke pou nou met tèt ansanm, men èske m ap chache lavi, l ap chache lavi, n ap di n ap viv. Non, non, ou menm avè l, paske mwen m p ap chache lavi non, m jis bezwen misye prete m manch epi m al regle aktivite m. Se yon bagay m bezwen jere. Wi, mwen menm, m jis panse ou pa menm bezwen mande zam prete, nou menm nou ka ranpli misyon an. Ah, se yon repons m ap tann wi. Si nou ap fè alye a pou nou fè l. Pa gen pwoblèm. Se vre? Men ou konn jan moun fonksyone, se bagay ou poko konnen men. M ta renmen w esplike m. Konsa, m p ap twò rete non, m pa koupe pawòl nan bouch ou non, wa tcheke m oubyen m ap tcheke w demen si Dye vle. Mwen wa tcheke m anndan baz mwen. Tout bagay kòrèk? Mesi. Ebyen, ok. Epi solo wi. Li solo. Katè frè. Ou sipoze ba l chèz, m ap pran. Ou oblije fè sa kanmenm. M tou fin di rès lan pou ou. M ap redi bonswa ankò. Bonswa. Miyou, yon lòt fwa ankò, byen ke ou fè m malonèt paske m antre lakay ou. Men, m twouve sa yo se yon etap ke yo ye. Menm ke ou te rete yon kote ke m pa t ap janm ka ale, m t ap fè tout sakrifis menm jan ke m fè l kounye a pou m antre lakay ou. Ou pa konprann ke se santiman m. Sa, kilè l ye la? Ou konnen m bezwen Black di m vin kote l lontan sa m pa wè l. Kiyès? Ki bò pòt mwen ki fèmen? Black. Antre non. Oh, ou te gentan vin la menm? Wi cheri, m te gentan vini. Bon, bon, kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen byen. Aprè sa m sot pase a, m te pase lakay ou a, mwen m pa wè w. M te sòti tou, m te rantre yon ti jan ta. Ah, aprè sa k pase a, m pa anfòm menm tout. De talè a la m te kouche epi m di m pral penyen cheve m, m pa t penyen cheve m te lage m sot penyen l koulye a menm m fèk m fèk ap antre la. Menm mwen tou m te bezwen w paske ou konnen aprè sa ki te vin pase yo, nou pa t janm gen tan pou n wè, men ou konnen ou t ap esplike yon bagay ansanm avè m epi. On moun m ap voye dèyè w talè la pou monte. Ebyen ok cheri a m te gentan wè w pa men ou m tap tann apèl ou m tap veye paske m kanpe devan lari an lontan paske w te di wap voye moun nan vin chèche m pa janm wè l. Ah ebyen ok. M te gentan prepare tout bagay. Gen chans pou te vin fin esplike m ni akoz sa k te pase yo. Epi w konnen bagay sa te tèlman ban m pwoblèm, sa koz menm nan telefòn m pa t ka rele w paske sa te ban m pwoblèm anpil. Ou di m sa vrèman vre, men lè nou t ap pale a, m sonje ke m te di w plizyè bagay, men m pa fin raple m sou kisa w ye vrèman. Ou konn fò w fè m sonje sou kisa dirèk paske mwen avè w nou te pale plizyè bagay. Parapò sa k te pase a, nou pa t gen tan pou n te pale sou sa, sou sijè revelasyon w di ou wè gon fi ki te sòti andeyò. Kounye a m vle konnen plis. Kisa w ta pral di m de sijè de fi an? Ou konnen, pitit mwen fò w fè yon vi. E mwen menm, se manman w m ye, m pa ka fè chwa pou ou. Ou te mèt mennen yon pye kase ban mwen, m ap pran l. Ou mennen yon je pete ban mwen, m ap pran l. Ou te mèt mennen yon kokobe ban mwen, m ap pran l. Men mwen menm, m vle konnen kounye a kisa w ta pral. Mwen, ou wè kòb sa, m te pito pran l m chire l olye fanm nan m te ba l manje l menn. Ou wè, solèy bat mwen menn. M chita m pap travay m swe. Yo e pa. Peyi nou pa bon. Oblije m pran l isi men m pa gen lechwa men m oblije fè tout jan m kapab la men m ap oblije. Ou pran l isi, ok, poukisa w konnen ou pran l isi te pou e plase ou pral plase? Sa vle di bon l bon pou ou konsa? Li pa bon pou mwen se vre map kouri pou imigrasyon bagay yo di men m pa ka pa m pa ka m pa ka ret konsa non frè. Wouyy! Poukò? Ki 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 èske ou konn fanm nan? Èske ou rekonèt fanm nan ou konn kiyès li ye? M poko konnen l men nenpòt fason. Ou manje ou pa renmen toujou leve nan jaden w? Men e pa konsa ou pètibe m twòp. Vin fon ti chita. Vini. Ou mèt vini, ou mèt vini. Vini. Jodi a nou pa sou zen, m pa sou fè byen ansanm avè w. An palan, felisitasyon. Mèsi. Ou oblije ap soti pou bèl konsa? M pa kwè lè w ap soti w ap jwenn ou jwenn yon nèg k ap di w ay manmi ou bèl pou soti. Se bèl ti romans e ou ta dwe ap mache avèk yon moun. Obliga? Si w te si w te an konpayi ou pa panse m pa t ap ka rele w? Adye, akonpanye pou m akonpanye pou m oblije sòti oubyen? Wi bon, pa fòseman pou akonpanye men mwen menm depi m gentan konnen jodi an wikenn ou pa t ap pa pase bò isi an. Poukisa w pètibe m konsa? Ou pa wè sa k ap fè sa? Non. Ki kote w pral la? M ap sòti, m granmoun. Konsa w oblije reponn? Wi. Ou pap janm kite britalite w non. Se ou menm ki manman m oubyen se ou menm ki papa m? Ki fè chak fwa m ap sòti, m kwaze avè w, ou toujou ap detounen m sou wout mwen. Poukisa? Bon, m sonje m te di w sa deja. Objektif mwen menm nan vi m. Kòman w te jere bras afè patnè ki tap vin nan koub la menm? Monchè misye poko janm di m anyen non papa. Misye poko janm sou okenn mouvman anyen. Li poko janm di w anyen menn? Non misye poko tcheke. Misye genlè pa sou sa menn. Men te kwè li te di l pral depoze kòb la menn. Misye pa di m anyen menn. Menm tcheke misye pa tcheke m papa. M a wè w pran repons misye. Paske m byen di w la ti fanm nan prèske rive isi. Men, èske se lakay ou l ap desann? Men jan m panse l la, li genlè p ap ka konsa paske ou konnen lè moun nan lakay li avèk lakay ou yo pa menm. Kounya m di fòk mwen louvri kad sa, ou konnen tout sa m ap fè, m mete w prezan ladan. Se ou menm ki pral di m Kisa w panse avèk sa w wè m di w la? Ebyen ok dakò pitit mwen. Ou pap gen pwoblèm pou ti dam nan rantre, men li pap ka lakay mwen paske gen bagay li pap ka fè lakay mwen an. Fòk se lakay paw pou mete l paske madanm ou li. Wi, m konnen madanm mwen li. Kounya patnè k ap vin ansanm avèk li a, kounya l di. Sa vin koz nan istwa a, li pa youn ke ou menm. Men ou pap janm ka konprann lè m kanpe w sou wout. Poukisa? Poukisa w pa fè yon reziyasyon pou m pa anmède w ankò? Silvouplè mesye, ban m tèt mwen tande, ou pètibe m twòp. M pap gen pwoblèm ak sa tou non paske m konn kote m vle ale e m konn kote m soti. Ou wè sa w ap di m yo pa enterese m. M konn si w pa wè se li yo t ap di m. M al nan wout mwen tande mesye. Konsa w fè m wi. Wi. Kèt mesye! Dat m depoze kòb sa pou vòlè yo, pou ansasen yo, pou nèg yo. Al kote l. Kounya m pral kote l, m pral kote l lakay li a. Pou m ka konn kisa l fè ak sa l pa fè, èske l gentan rive oubyen si l poko rive. Konprann se sa mwen menm m ap m ap tann la. M pral lakay li a pou m ka pale ansanm avè l. M pral gen pwoblèm non. Kounya. Pou chèche wè ansanm avè patnè an. Epi Wi, pou l ka di se sa kote k ap tonbe. se kote l m prale la. M te e sa k fè m te m te rele w pou m te ka di w sa paske tout sa m ap fè fòk mwen di w sa. Kounya m pral kote l. Nenpòt sa l di m nan, m ap fè w konnen. Enben oke dakò pitit mwen. Kòm e sòti nou t ap m t ap sòti, n ap kontinye wout la ansanm. Pa gen pwoblèm non. N ap. Yo, pou nèg yo, pou Miyou ap fè tout stil sa, bon m rele misye. Se fwa sa m pap ka, m pap ka pran sa nan men ti ga. Ah manzè fè m deside atò wi menn. Oh! Konsa menm on bòs nan kem menn. Yo bòs la! Ah monchè, ou bezwen se sou ou pou m pase ray m gen pou m pase a, bon m pa pran gason vrèman. Men Miyou sot pase la fon derespektan menn si w te nan espas kote w te ka jwenn manzè nan kote l fèk soti la kote nan ba li gèlè prale paske jan m wè l abiye a frè m se konsa non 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 pa di m sa m te depoze kòb mwen deja depi m bay premye anbousman m sipoze jwenn sèvis wè manzè jou m jwenn li m pa konnen m ap met wòch m ap met bwa sa pa tann nan men pa gen pwoblèm mennen l ban mwen m ale tande men. M te chita yon kote la, m deplase, epi tout bagay sou kontwòl nan men w frè m. Pa gen pwoblèm bòs. Pap bon pou ou men m pa. Kòman sa pase? Monchè, jan m di w la baz. Vini men! Yo pa di misye lè l ap antre non. Vini men! Misye gen movè prensip menm nèg la pa konn koze. Misye elèv monchè, monchè, monchè. Sa k gen papa? Bòs mwen, m pa vin pale anpil avè w la. Wè talè a la manzè sot fè yon derespektan menm. Epi rans ou fè m li pa bay pou janm fè m ankò. Wè mwen menm m pa pè nèg k ap kenbe zam. Paske se sa m fè sèlman. M bon fè travay mwen se sa e paske m pa t vle vizaj mwen parèt. M voye dèyè la, yon premye, yon dezyèm. Prezante m li tou wi men. M ap prezante w li bon e zanmi m ou ye monchè. Monchè. Dayè ou konn bay yo deja. M ap kontan. Kaka manzè di m menm, depi lòt jou m depanse 30 mil dola m mete l pou ou kòb w ap boule w ap pase kaka sou nèg menn ou pa gen dwa fè m resto fè m nan menm menm non bòs mwen. M pa pase kaka sou ou non frè m. E e e non non M pa pase kaka sou ou. W ap tann tann tann. Kite m pale baz, kite m pale m bay kòb mwen deja. Kòman? Ki kòb Kite m pale. 30 mil dola m depoze e manzè fè wè baz. Wè pwoblèm nan? M pa pase kaka sou ou. Tande m. Ban m fè yon misyon, lajan w depoze, Men fò nou mwen menm m ap jere misyon. W ap jere misyon epi fanm nan dat sa l poko nan men m toujou. Jere sa kanmenm men. Bagay la, jan bagay yo ye la menm. Monchè, malgre lavi a di pou mwen, ou konnen m pap travay men m ap oblije m. Bagay deja vini men, dèyè m pral dèyè l. Dayè ou konnen sa. Monchè, jan bagay la ye la, m wè sa m ap vin anba la menm. M pral avèk yon gwo. Apa l ap vin a yon ledi men. Monchè, n ap boure moun avèk sa. Ah bon? Vòlè ak manje kòb mwen. Mwen pa pè non mwen menm. E pa nou de, e pa nou de vòlè ak manje. Si misye manje kòb e pa mwen menm ki manje l frè m. Tande, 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 Baz, mwen ak vòlè, m pa ka travay pou granmèsi la frè m. Ok men, m ap travay pou granmèsi la frè m. Ban m ranpli yon misyon pou li. Bòs, e patwon m. E a yon patwon m ap travay papa. Fò w poze menn. Patwon m poko ban mwen okenn sijè pou m ka rive sou ou, m poko rive sou ou. Patwon poko ba w okenn sijè. Kounye a sa w sot di m la menm? Sa w sot di m la, misye poko janm di w anyen toujou, pa vre? Non men gen anpil bagay fò w konprann, m pa ka annik. Misye poko janm di w anyen bagay, pa vre? Kounye a la, se tandiske w mwen deyò, pa vre? Tandiske kòb mwen deyò, pa vre? Mwen l ap vin a youn la ti li di sa pa mal menm non. Piga e fanm nan sa non nèg. N ap swiv ki. Pako gen madanm mesye. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye la mesye? Nou anfòm wi. Kòman nou ye, nou anfòm? Ah nou la ou konnen. N ap pran move nouvèl ou konn bay yo. Ebyen di m sa k pase a la. Sa k pase menm? Men fanm nan mennen pou ou wi. Oh konsa menm? Wi. Adje tèt chaje. Konsa menm ou mennen fi a mwen la? Ah non. Fi a konsa ou ta fè l bon. Ou pa rele m ou pa. Mwen pa vre menm. Janm te ba ou la. Tandis ke kòb mwen deyò pa vre menm. Remèt mwen kòb janm te ba ou la. Tandis kòb mwen deyò pa vre. Dè kòb ou. M pa bezwen ankò dja m ap jere sa ou konn reyalite Sendomeng se fanm nan lò jwenn li ofri l kòb m bliye sa e pa te gwo pwoblèm. Mesye n ap ban m kòb wi. M ap vide bal sou nou wi mesye n ap ban m kòb n ap remèt mwen kòb paske m pa ka travay pou remèt kòb nou sa ankò menm. Poze. M pa bezwen sèvis ankò men tout bagay. Woy! Oswa w dakò oubyen w pa dakò. M pa bezwen sèvis ankò, banm kòb mwen, m ap ofri fanm nan kòb la pito. Wè mesye, kote m ap di w sa m deja cho, pinga nou mete m cho pi rèd ke sa. Kòman ou deja cho? Ou deja cho kòman sa? M kite madanm mwen dèyè, m pa ka rive lakay. Kòman sa? Banm kòb, kale m kòb mwen bòs la, kale m kòb mwen. Non, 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 tann, kite m pale. Bon, ou te gentan konnen, nou te gentan planifye tout bagay. M te konnen m t ap vini, men w te ka ban m yon ti bri pou m fè m konnen, pou m te ka mete m sou men m plis. Ou konprann sa m vle di w la, paske ou konn bagay yo kòman yo ye. Si w pa t jwenn mwen la, petèt se nan pil tèt chaje la wi pou te jwenn mwen la, ou konnen m pa gen tan. Ebyen men fanm nan m mennen ba ou la. Tèt chaje. Tann mwen, kite m pale. Ou wè si nou p ap remèt mwen kòb la? M ap touye nou toulède. M ap, Sa w di frè m? Wi, m ap touye nou toulède. Ey! Mwen pa bezwen kòb, se pou lajan sa m mèt mwen. Mwen menm se pou lajan sa m mèt mwen. Mwen wè kaka nou kòmanse fè, wè nou kòmanse ap tire sou tèt nou. Ey, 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 Kòmanse fè tenten. Ou tande men misye ap tire kaka ba li, m ap tiye nou toulède a zam mwen. Nou mèt fè mezi tenten n ap fè. Nan m mennen ba ou la. Tèt chaje, bagay yo anpil la wi. Kounye a la, sa n ap fè? M pa konnen. Balon nan pye w kounya m mennen fanm nan ba ou. Ye Manou wap pran fanm nan. Pa gen pwoblèm, n a prale ebyen. E kounye a la ou menm w a pral avè l. E sa menm. Dega yo fanm ou pou Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Ale avè l non frè m. N a prale. Ale non. Mèsi mèsi anpil cheri. N ap pale tande. Bagay sa yo pa Ki moun? Ki moun? Sa m ap fè pou sa, sa m ap fè pou sa. Ou t al vòlè kòb mwen, ou t al kase kay kòb mwen, kòm mwen e misye k pran pòz pi michonn, m ap tiye nou toulède, m pa, wè la m pa nan pli pale avè m non. Sou kòb mwen, sou kòb mwen n ap tiye m non. An men mesye nou mèt touye m menm wi, menm nou mèt touye m. W ap remèt mwen kòb. Sa vle di la, ou gen kè, ou pran ti lezanj sa la, ou pran l ou bay vye granmoun sa la al avè l, epi men kote m tranpe. Tande byen frè, anben li ki te depanse kòb li te voye chache. Ki bagay kòb w ap pale a menm, men fò w wè moun nan tou wi mezanmi, èske ok, ban m di w yon bagay, èske w panse ti fanm sa pral rete avèk misye? M pa konnen, balon nan pye manzè, jan m wè manzè ap gade w la, manzè sanble byen renmen w tou. Ou wè sa tou? M pa rayi l tou non. M pa rayi l tou non men. Ah men antouka ou mal fè epi w te di konsa. Ou ti le di m pote ba ou, men m pa men men vitès sa ou wè konsa. W ap remèt mwen kòb mwen, w ap remèt mwen. Mwen avè w, mwen avè w n a pale. N a pale? Wi n a pale. M ale. N a pale. Ou pa gen pwoblèm. Mwen avè w n a pale. Wè fanm sa, gade m pa bezwen fanm ankò. Ban m kòb mwen pou m al dèyè fanm nan. Si se pou kòb sa, nou anfas. M gentan. Se kòb li voye chache wi. Ok pa gen pwoblèm mwen m pap ka rete twòp bon. M ap panse sou sa men antouka sa w ap fè a l pa bon non. M ale. Kisa misye di m nan? Sa misye di m konsa m voye dèyè fanm nan nan men yon vye nèg mwen lage l. Misye genlè fou. Hey m sezi bagay sa. E janm wè manzè ap gade misye la, manzè genlè renmen misye. Bon bagay sa, gon tèt chaje ladan. Kèt mesye, misye ap pale de tiye pou fanm nan. Kèt sa m ta dwe fè m ta rekipere fanm sa? Ou kwè misye ap dakò m al lakay li souvan? Bon fanm sa pa anyen. Moun, ou wè m pran Bondye sèvi m temwen. M ap tou touye nou grenn pa grenn. Pou kòb sa m mèt mouri papa. Pou kòb sa m mèt mouri. Kot kòb mwen an menm, pa vre? Poze, poze, poze. Poze menm. Ou mèt poze. Sou kot kòb mwen an deyò, pa vre? N ap jere sa antre mwen avè w. N ap jere sa? N ap jere sa antre mwen avè w. N ap pale, tande menm. N ap pale, m ap ba w repons. Sèt fwa si w anlè m tire bat m pa tire sou ou. Non, ou pa desann zam nan, desann zam nan. N ap pale, tande. Anben oke. N ap pale yon lòt fwa. Anben oke frè. Vrè m pa wè manzè non. An m fin bay manzè nèg la, manzè pase tchwè sou mwen. Manzè panse Sendomeng bagay yo fasil. Ebyen m ap tann repons manzè, m wè m ekri manzè m pa jwenn li, m rele misye m pa jwenn li. Ya degaje yo kou sa pase mal. Kèt, m pral veye nan zòn nan la pou m wè si l pap soti. Men m pa tèlman konn zòn nan byen. E misye ki te fè m konn zòn nan paske jodi a fòk mwen. Cheri, kòman w wè ti soti nou sot fè a? Ah, bebe m pap ba w manti, m satisfè wi, m byen renmen ti soti. Ah, pi devan nou pral pi lwen, nou pral vizite tout plas yo, bagay sa yo wi. M lakay mwen menn pou m wè bagay fanm anndan lakay mwen menn, vye bagay menn, ah non menn, m pa nan bagay sa menn, m pa ka mete yon fanm la desit lakay mwen menn pou ap pran bagay met anndan menn, m pa nan fucking bagay sa menn, oh, kay sa fò ta di e te pou nou 2 a l te ye wi menn. Oh, sa ka fèt la zanmi? Ah! Bon m tap tann la wi baz. Bon m di w, sa k pase? Sa k pase menm? Apa m vin la vin jwenn bagay fanm anndan men. Ki bagay sa? Yo men, deja okouran ou te konnen m te gen fi a. Ou te konnen m te gen fi baz. M pa t konnen w te konn bagay sa baz. Ou pa t di m bagay sa frè. Yo papa, m pap ka, ou pap ka, m pap ka asepte w la ankò non baz. Ou mèt ale frè. Sa k pase menm? Shit. Sa m ta fè la menm? Oh! Oh! M gen chans, m chita la. M chita devan la. Oh! Bonswa, kòman w ye? Ah, mwen byen. M ka fè ti pale ansanm avè w silvouplè? Sa pa gen pwoblèm. Mèt chita? Ka chita. M pa tèlman renmen chita tou non. Bon, m vin la jodi a, se pou m te ka pale yon bagay ansanm avè w konsènan de sa w te fè lòt jou a. Sa w te fè lòt jou a, li rete m mal anpil, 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 anpil. Bon, e pa t bagay m te di w, men sa w te fè a, li te rete m mal. Anfen, m pa konn kisa m fè ankò pou m ta jwenn li. Bon, si ou menm menm menm, bon, kòman w fè pa gen kontwòl yo? Bon, sa w gen yon cho dèyè fanm nan konsa? Bon, e pa ou k te voye dèyè fanm, fanm pa fanm ou. Fanm pa fanm ou epi w cho nan dèyè fanm, e ou k te voye. Ka pran tou. Oh, ou pa fò baz. La e manman w avèk paran m kite mouri kite l mwen wi. Yo, wap fè bagay sa monchè. Kòman ki bagay ki pou koze serye wap fè la? Wap fè la desant ou mennen fanm. Kounya lè w vin la, lè wap bay la, lè fin wap asiz pil fanm ou la. Mwen map bat ponyèt anndan w frè m. Pa fè m kaka sa papa. Mete nou deyò, mete nou deyò rapid. Monchè ou konnen. Pa fanm ou epi w cho nan dèyè fanm nan, ou te voye chache fanm nan epi m pa menm gen nouvèl moun yo ap pale a non. E pa sou sa pou wè non. Èske w ka fon ti nou fon ti pale la paske m ap. Pa gon pwoblèm non. Nou mèt nou mèt. Ok, sa m t ap di w. Konbyen kòb nou ou panse misye depanse l voye dèyè fanm nan? Ah misye depanse anpil kòb li voye dèyè fanm nan. Wi, konbyen kòb konsa? Misye peye 25 mil pesos voye dèyè madanm. Ok, m ap di w yon bagay monchè. Sa misye ye pou ou menm? Misye e kouzen m li ye. Oh, ou pa serye la. Kouzen w? Hum. M pa fin kwè sa non. Sa k fè sa? Paske ou fin mennen fanm nan ba li, paske rega sa m wè w te bay la, m pa kwè gen kouzen w. Bon, sa ka rive tou, m pa. Non, ti patnè a pran nou l mete nou deyò e ou pat janm di m konsa si se lakay moun ou tap fè ladesant ou pat gen kote stab ou te rete kounya la ou fè m sot Ayiti ou fè m vin Sendomeng e konsa menm e konsa w te bezwen fanm nan kounya la m pral ret nan lari avè w. Bon, Ka ret nan lari m gon zanmi m map tcheke l la cheri de tout fason. Jamè, m pa t ret kay zanmi. Sa zanmi, sa zanmi sot fò la epi mwen menm, jamè cheri. N a fè de twa jou an atandan epi n ap tcheke kay cheri. Bon m pa gen lechwa non, ou konn vi reyalite Sendomeng lan kòman l ye. Sa vle di ou gen dwa viv ak moun ou konn se zanmi w li ye, li pa zanmi w vre. Imedyatman ou konnen se lakay moun ou ta fè ladesant, ou te sipoze mete m alèz dabò. Men cheri m pa t konn si l t ap reyaji konsa. Sa se ou menm k ap kat nan lari avè m, mwen menm e Sendomeng wi. Di m non la sa pa konsène m. Dayè kòm e besti. Sa rive tou, m pa konnen. Ok. Ann pase sou sa. Ok, m gon m gon plan. E, ok, li depanse 25 mil peso pou l veye dèyè fanm nan. Ok, men sa nou pral fè. E si mwen menm, m ta ba w 20 mil peso, epi pou w konvenk fanm nan, paske misye ou wè, ou tou wè sa tou, misye pa merite fanm nan. Ok, mwen menm, misye, ou te ka menm bezwen kòb la e ou te mande l kote l, li te di w ke l pa genyen. Men mwen m t ap ba w 20 mil peso, epi ou menm, pou te fè yon aranjman ansanm avèk fanm nan, pou wè kòman w te ka jere sa pou mwen. Wa ka di w ap ban m 20 mil peso, ou pral pale avèk fanm nan. E reyaksyon m te wè fanm nan te fè nòtrejou a, e fanm nan sanble l byen renmen w tou. M renmen lè w di mo sa anpil. M pa rayi l non. M pa rayi l. Ou konprann? Ok. Sa n ap fè? Ou pa konn lakay yo? Paske, m pa manti, m renmen ti fanm sa anpil. Yon ti fanm konsa menm, e nan menm li ta dwe ye. Ou konprann sa m di w la? Paske, bèl timoun, kounya w pran l ou bay vye nèg sa li, epi mwen menm menm m ret la, ou konprann? Epi, manman m konnen fanm nan ap vini. Pa vre? Tout la, ou konprann? Epi, manman m konnen fanm nan ap vini. Pa vre? Sa m fè la menm? Mwen renmen nèg la epi m pran nèg la m ap bay yon lòt moun. Antouka, lè manzè vini n ap konn kijan n ap jere sa. Avan m ap pale wi. Woy. Men koze. Mwen byen lwen wi. Bon, m ap pale bagay serye ansanm avè w epi e konsa w reyaji. Ou serye la? Bon, m tèlman lwen la si pral frape m nan. Pèdi sa paske sa ap vrèman enpòtan pou mwen paske ou wè manzè, m vrèman renmen manzè anpil anpil e m pa ka jwenn yon okazyon pou m pale ansanm avèk li, pou m ta konvenk li pou m ta avèk li paske ou konnen li pa osi fasil. Li fenk vini epi nèg. Ok, m ap panse pou ou. Ou mèt jere sa epi mwen menm apre sa. Ki bò m, tankou demen si Dye vle m ka vin, kote m ka wè w? Pa gen pwoblèm, nou nan ti pak la devan, demen si Dye vle m ap. Kòm m pa gen kontak ou tou, m toujou chita devan, w ap jwenn mwen la kanmenm. Ah, ebyen ok, demen si Dye vle m ap pase kote w, n ap pale plis. Jere sa w wè m di w la tande, epi w p ap pèdi sa. Ok. Si m ki te voye chèche men li ki te fòm mwen, dayè sa w ap di m lan, w ap ret nan lari a pou kont ou mwen menm, mwen chèche konn. Bestie ki te depanse kòb la cheri. Oh wi, e li menm ki te fò pou mwen. Men non, ou pa ka jije konsa. M konprann ou ka pale ansanm avè l, men se mwen ki ka deside, mwen ki konnen. Oh. M ale. Se te yon reyèl plezi, m ale. M p ap kat nan lari avè w jamè. Konsa menm cheri. Wi, wi. Sa zanmi m nan t ap di m nan genlè vrèman reyalite a sa vre. Manzè vire konsa, manzè mèt fè fi gon plan nan tèt li kanmenm. Misye mete m sou yon plan la, m pral panse sou sa. E m renmen nèg la, e misye ofri m 20 mil pèso pou m jere l fanm nan. M deja renmen nèg la antouka, m pral konvenk manzè m ka pran 20 mil pèso a. M te ba l manje l menn. Wè! Solèy bat mwen menn. M chita m pap travay m swe. Yo, peyi nou pa bon. Oblije m pran l isi men m pa gen lechwa men m oblije fè tout jan m kapab la men m ap oblije. Ou pran l isi, ok, poukisa w konnen w pran l isi epi e plase w pral plase? Sa vle di bon l bon pou ou konsa? Li pa bon pou mwen se vre m ap kouri pou imigrasyon bagay yo di men m pa ka pa m pa ka m pa ka ret konsa non frè. Wouyy! Poukò? Ki ki èske w konn fanm nan? Èske w rekonèt fanm nan ou konn kiyès li ye? M poko konnen l men nenpòt fason m ap reziye m. Mesye! Ou pa gen manman Ayiti? M gen manman E papa? Men ou konn bay yo. Ou pa gen ti frè sè? M gen. Antre youn nan lè w bezwen manje a fè manje pou ou e sa w bezwen. Zanmi m nan te gen rezon vre wi. E kounya m ap wè reyalite a vre. Moun k ap depanse kòb voye chèche fi Ayiti nan peyi di sa, se bon egare yo ye wi. Fò m chèche wè zanmi m nan wi. Kanmenm m ap pran lari. Pa janm wè misye menn. Misye pran kòb mwen an menn li vire l. Anben kisa map fè? Pou jan m konnen e la lap pase kanmenm men m paka pa jwenn li menn. M paka pa jwenn misye. Eh sa se ou baz? Oh. Sa k pase? Menm respè m paka pran nan men w frè m. Menm respè. Sa k pase? Menm sa k gentan pase? Kòb mwen an sa w fè avè l? Ah monchè m ap Bon m te pa avanse men m bezwen avè w pou nou planifye m ap fè pou ba w. Kote w te ye menm? Mwen m te la baz, m te la. Paske chak kote m mete ankèt pou m jwenn ou m pa janm jwenn ou. Jodi a la m resi kwaze avè w baz. M pa nan bagay jodi a la men kòb mwen w ap ban mwen. Non monchè m ap jere w menn. Afè pa jere a monchè. M te gentan ap tcheke w pou m konn kòman n ap fè tout bagay menn. M ap jere w monchè m pa ka kite w Ou serye? Anben degaje w non, degaje w baz. Aprè sa pou m pa tire w la, degaje w. Kounye a m pa kanpe sou ou. Kèt mesye gad nan sa m pran mesye. Nèg la pale men li di m pa gen fanmi men piga m voye chèche fanm men men kounya la m voye chèche fanm nan nèg la mete m deyò fanm nan ale men tcheke kote m wè Black T men pou mwen si misye ta ban m yon ti kote m poze men annatandan m poko bagay la fò m tcheke. Kèt mesye. Bon kisa Bestie fèm la menm? Bon e konn misye pa menm gen kay menm kounya la li fèm vini, men kounya la ou pran nèg la ou mete deyò men kounya li nan lari m ye. Antouka jodi a kot Bestie ye fòm jwenn li. Paske li paka konnen nèg la lakay moun li epi li fèm sot Ayiti m vini poum vin dòmi nan lari Sendomeng. M chita la map gade mwen menm kot manzè ap soti jodi a e kòb sa fòm fè. M pap kite kòb sa ale ditou. Eh kounye a wap pale de li wi antoulèka banm al kote. Bestie ou nan peyi a sèm kòman w la madanm. Ah kenbe m chita. Sista menm m di sista Bestie kisa w fè m la menm sèm. Bon kou nèg la lakay. Oh sa k gen la frè? Gade chèche m ap chèche w non m di fò m ba w wi menn pase m bezwen w menn. Ki mirak m jwenn ou la menn? Se pa m ap chèche men. Yo ou konnen bagay yo anpil nan vil la. Yo ou konnen depi se kochon nou gen. Sa k gen la menm? Se m te di w fanm nan te vini. Se m konnen m t ap viv avè yon pakèt. Epi w te di m non, m te wè l. M te wè fanm nan. Monchè w konnen misye mete m deyò nan kay la m ye a. Bon, ou konnen w pa t gen kay, ou voye dèyè fanm. Ou deja konn bagay la e konsa l ap pase nan men w. Ok, poukisa w konnen ou t ap viv kay yon zanmi w pou al dèyè fanm? Nèg la pa t ap janm aksepte sa nan men w non nèg. Bon, m ap di w, ou konnen misye e patnè m li te ye tout bon men. Se menm jan avè w men ou konnen nou byen depi lontan. E kounya e fanm nan sa l fè? Kounya m pa kanpe sou okenn bagay frè m. Sou nèg sou kòb mwen m kanpe frè m. Wap tire w baz. Si w pa konn kòb mwen an baz map tire w frè m. Mwen menm ou tou ap tire a wi menn. Wè a sèt fwa si avan se anlè m te tire sèt fwa si kounya nan tèt ou map tire. Jan mwen avè w nou ye menn kounya pou tou ap tire m kòb mwen an m pa jwe m pa jwe avè l papa. Wap jere m? Map jere w. An men degaje w baz. Pa gen pwoblèm. Se pwoblèm ou ti kòb ou gen mwen avè w. Map jere w kòb la. Kòm pou ou met nan tèt pa w se kòb la ki fè mwen avè w nou zanmi menn. Mèsi bokou menn. Map jere w kòb la. Pase yo respè menn. M gentan e kòb la ou te Mwen fè m sot Ayiti m vin Sendomeng. Kounya la men yo pran nèg la yo flanke l deyò e nan lari m ye. Kounya la m di jodi a kèlkeswa kote w ye a fò m jwenn ou. Kounya m met kò m nan lari. Men si di m esplike m kisa w fè m la, e pa mwen w ta fè sa. E pa mwen w ta fè bagay sa. Ou fè m sezi, ban m ranje kò m. Sa w di m nan? Wi, yo met nèg la deyò, nèg la lakay moun li t ap dòmi, ou pa t janm di m sa, e ou te konnen wi Bès. Ou te. Depi e talè m ap panse ansanm avè nou la, m di m pa janm wè nou non. M la m nan lari a, wè, men a tout lanwit m oblije met kò m nan lari paske m pa gen kot pou m fè, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. Bon, m pa t konn nèg sa si se konsa li te ye non. On enbesil misye ye, li te sipoze di m sa. Epi misye pa janm di m konsa ki kot, si se kay zanmi li a, si se nan kay li, paske m pa gen tan, m pa konn kote misye rete tou. Ebyen antoulèka, met misye deyò kounye a m nan lari, nan lari, m pa konn kote li ye. Lannwit sa a menm bagay m ka mache menm, tout kò m ap fè m mal. Kounye a la m oblije pran lari pou m chache wè kote w ye paske ou k te fè nèg la mwen. Malgre m di l, m t ap mande w yon ti kote pou m koze avè l. Oh, Li pa dakò. Ou pa t ap gen pwoblèm pou mwen. Oh, pwoblèm pou fanm nan rete. Ou wè? E ou menm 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 menm, ki kote ou t ap rete? M t ap mande w, m t ap mande w yon ti kote men mwen menm kote m t ap koze. Donk, fòk oblije mande w, paske si fanm nan nan men, si fanm nan nan men m la, w ap mete l dòmi lakay la, ou konnen yon ti chanm m genyen, l tou jennen, ou konprann, li p ap ka pran nou tout. Ou pa konn sa w ap fè. Bon, sa vle di m met fanm nan dòmi lakay ou, mwen chache yon lòt kote. Ebyen, pa patnè m ou ye poutèt kisa ki pwoblèm ki gen nan sa ou pa ka mete fanm dòmi lakay ou? Menm jan ou pran fi a tou, ou ka pran m tou. Monchè, w ap voye fi a, apre sa mwen m ap kontwole pou ou paske yo konn bay yo. Ou konn kote m rete a pa dakò anpil moun antre tou. Ou konprann sa m di w la, m ka pran moun nan m mete l an kachèt kòm se pou ou. Pa gen pwoblèm. E sa k genyen m ap fè w konnen. Kounye a m vin jwenn nou la. Mwen menm si m te konnen misye pa t gen kote pou l te dòmi se kay zanmi li te m pa t ap janm fè w monte. E ban m di w tou, an pasan, m te tou gon bagay pou m di w tou wi. M ap pale wi. Ban m poze yon kesyon. Ti patnè sa m te wè w t ap gade avan yè, jan m te wè zye w sou li a, ou byen renmen l wi. Pa ban m manti. M pa rayi l ditou. M pa ba w manti, depi lè m parèt la wè ou gentan sou mwen, m renmen w pou sa, sèl li m ap gade, m renmen misye anpil, li nan sans mwen. Ebyen, kòm deyò, an pasan. Ok zanmi m, dakò, dakò, dakò. Yeah. Ban m kontwole konbyen kòb la ye. Oh! Sa sa ye? Kèt an verite fò m manje misye men. M ap fout vide bal sou misye men. Wotch. A misye. Sa sa ye? Men misye vin a bagay pou m te pran non kòman? Misye vin a bagay pou m te pran men. Kèt man. Kèt men. Men misye vin a kapòt pou mwen men. Men misye kapòt misye vin. Kèt. M ap manje misye kanmenm. M ap fout. An verite m pa ka pran nan bal m ap fout m ap manje l kal bòkò kanmenm. Kachèt kòm se pou ou. E sa k genyen m ap fè w konnen. Wi ok men pa gen cho. Pa gen pwoblèm. Ya. Ya ebyen. Aprè men. Pa gen danje men. Èt m ap jwenn Che Wilguens? Ki kote m ap jwenn li? Bonswa. Bonswa, Elodie. Kijan w ye, ou anfòm? Ah, depi w wè jan m ye an, ou ka wè m anfòm? Nan ki peyi w ap viv ou wè m anfòm? Silvouplè, ou pa konnen mesye k rele Wilguens pou mwen? Wilguens? Oh, oh, bon, nèg sa yo, nèg sa yo bon patnè m wi. Bon patnè m nèg sa yo ye. vle di la e sèl lajan k ap sove w. Depi w gen kòb la ankò, ni pwoblèm, wè pwoblèm wè misye epi fini, w al pale. Bèk. Ou mache a kòb sou moun yo. Men konbyen tan pou m ba ou pou fè sa? Men 100 goud sèlman m gen nan pòch mwen. Si m ba ou l, èske w ap. Mèsi. Dat Black mete m tann li la m pa janm wè l. Mesi ou wè lè w anafè a timoun, timoun e ti chen. Bonswa kòman w ye? Mezanmi o. Bonswa. E chèche m chèche w la non. Ah m anfòm wi. Sa fè lontan m pa wè w la. Ah e pa fòt mwen non bon m panse epi devan w te ye epi mwen m fè yon vin nou pale la. Bon hey yo kòmanse rèd la. Kounya la jodi a bon m byen di w ti fanm nan vini m wè l m wè l byen. Kounya la m di sa kounya yo kap di m kilè pou m mennen l kote w paske poukisa paske m al kote l m pale avè l alèz bagay men ou konnen e pat lakay mwen li tap vini dirèk ou konprann kounya kote l ye a kounya m di fò w di m kilè pou m mennen l kote w kisa w ap fè kite pou mwen. Bon poukò dat sa ou di m ou gon moun kap vini ou pa janm vin ansanm avèl ni m pa janm wèl menm nan foto bon m pa nan konprann èske li pap vini ankò oubyen li vini epi nou poko mennenl lakay mwen. Se pou vini l la deja. Se pou. E ou kap dim kilè pou mennen l kote w paske ou konn kòman bagay yo ye deja. Bagay yo pa fasil. Ou konprann? Yo pa fasil kounye a di bon, ok lè m mennen l lakay ou a kisa w pral, kisa w ap fè kite pou li? Konnen fò w fon bagay kite pou li paske ou pa ka jis, m pa ka jis pran l konsa mennen l pou l nèke vire do l li ale. Ou konn li fenk antre nan peyi an bagay sa yo. Ou konprann? Kounye a yo pral di kisa w fè kite pou li? Non m pa gen pwoblèm, m ap tann li nenpòt lè w deside mennen l. Oh, w ap renmen l wi. W ap mennen m ap mennen l ba ou. Ou konprann m ap mennen l ba ou, m ap fè yon ti reflechi epi m ap kite l fè yon ti tan avan epi apre sa m ap mennen l ba ou. M tèlman grangou la, e m ale m poko pran anyen. Epi ou te dakò cheri, m pa t gen anyen nan men m la. M pa t panse nou t ap pran koze apremidi a paske depi semèn nan w te di nou te gen pou n chita pale, m pa t ap tann ou semèn nan mwen pa t wè w, men kounye a mwen pa mache avèk anyen. M mache avèk anyen men menm semèn nan sa m jwenn m ap jere yon bagay kanmenm. Epi ok, bon, pa gen pwoblèm, n ap pale, dakò. Epi ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, epi nou mèt ale wi. Ebyen n ap tou fè wout la? Ok, ou ale. Ou mèt ale, m ap vini. Dakò cheri. Ok. Chak jou konsa, chak jou konsa. Kon nan depi m tande w malad ou al lopital, yo te gen milyon se yo, men depi yo grangou. Men antouka, m pap di anyen, m se kòm vire anyen. Antouka, m arete l konsa. pale w men. Vini monchè. Ou pa bezwen ap kouri monchè, vini m pale w monchè. Joe, ou menm de w ale ale. M pa gen zam sou mwen menm, m pa gen zam sou mwen menm, ou mèt vini monchè. Vini men. M nan pi fò pou m pale avè w frè. Kòman moto a? Vini non, si w vini m ap fout ou kout wòch wi. M ap fout ou kout wòch. Ou pa bezwen pè men. Vini men. Yo men, ou mèt avanse, ou mèt pa, vini pou n pale monchè, m gen bagay pou m di w monchè, vini men, vini, ou mèt vini men, ou pa bezwen enkyete w men, vini, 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 non pi fò pou m pale avè w monchè, e zanmi m ou ye, yon ti bagay pa ka mennen m avè w. Pa panse ke m kwè m konsa non. Non, ou mèt poze, tanpri, tanpri, ou pa gen zam sou mwen. Vini, vini. Tanpri, tanpri, pou m wè sa. Non, ou pa bezwen enkyete w. Vini pou n pale monchè. Ou wè nan sa m ye la kounya la? M pa vin nan diskisyon avè w. Ou wè se meyè patnè m ou ye. Nou jwenn ou pou n pa pale. Pa patnè m, paske lòt jou ou te tire sou mwen. Pa patnè m. Non, tire sou ou a, sa se yon emosyon li ye, ou konnen m se nèg ki fè tout vye bagay men kounya m nan cho monchè. Bon, bon m esplike w yon bagay patnè. Mwen tèt mwen nan afonso la men, e afè yon kòb men m tap regle ansanm avèk li patnè. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. M ap esplike w monchè, tande sa m ap di w la. Monchè afè yon kòb m gen a de twa ti mesye la menm. Men, sa k vin pase menm ou konn ki nèg m ye menm, se nèg ki fonksyone menm. Bagay sa yo m pa ka sòti nan lari menm. Monchè kòb la boule nan men. E m deside m, se pou kòb sa m pap bay li men. Se ou k patnè m monchè men. Malgre yon ti bagay te pase antre mwen menm avè w men sa pa ka mete nou nan kòk pou tout tan. Ok, ok, nan nèg ou yo, kiyès ki ou te bay kòb la menm menm? Kiyès ki te ba w li kòb sa menm menm ki nan men w lan? Monchè m te gon kòb pou m te regle on misyon men misyon an pa regle kòb la te gentan mwen ou konn ki nèg m ye se on nèg ki Nèg ki te ba w, talè. Antouka, retire bahat nan tèt ou a. Retire, retire. M di w sa deja man, m di w sa deja man. Ok, ok. Monchè, nèg ki te ban m kòb la patnè m, se Wilguens li ye menm. Wilguens li ye menm. Wilguens? Wi. Se ki te ban m kòb la pou m te ranpli yon misyon pou li. Wilguens, Wilguens, Wilguens. Wilguens ki te ba w kòb la. Mwen konèt yon patnè ki rele Wilguens wi. Yeah, misye te ban m. Ou gen yon patnè nwa, kout, bèl, bèl gwosè. Yes, yes, yes. Misye te ban m kòb la, misye te ban m yon kòb pou m te regle yon misyon pou li menm. Men misye vin pap ranpli misyon an ankò. Mwen, lòt jou m te kwaze misye t ap koze yon ti fanm, men li pa t wè m non, m te wè l. M te wè l t ap koze yon ti fanm ki rele Miyou. Oh. Ee, Miyou, Miyou, Miyou. Miyou l rele. Se Miyou menm. Si m pa bliye, Miyou. Se yon misyon m t ap ranpli pou li. Pou Miyou sa menm, Miyou sa w ap pale a. Men, misye vin di m li pap ranpli misyon ankò, e mwen m gentan gaspiye kòb mwen menm. Oh! Nèg yo sòti pou yo mete m nan cho. Oh! M te gon patnè ki te ap fonksyone nan baz la ansanm avè m. Men sa m te fè menm? M te blo misye. Kounya misye vin anfas mwen. Misye pwomèt mwen menm tire l ap tire m. E m reblo misye ankò menm. Defwa kounya m sòt oblije pa ka pran lari menm. Wè m kanpe pale avè w la, pou sa w te fè m fwa dènye a la, te rale zam sou mwen menm avèk manman m non, mèt wè m kanpe avè w, m pa fè w konfyans non. Monchè patnè, m konnen m ap di w sa mwen, men pa pwoblèm mwen avè w la ka fè, paske sa mwen avè w la m santi se yon bagay m te mal fè, men sa k vin pase mwen menm, se ti kòb la k mete m cho, bòs mwen ap mete m cho yon bò, lòt zanmi m yo ap mete m cho, e m gen menm zam ki nan men Fò m te ka jwenn yon moun pou m te ka bay jere misyon pa m nan men. Paske bagay sa vrèman pa fasil men. M pa wè mwen menm ki pral soti, ki pral bagay. Fò m si m te jwenn li men. Sa vrèman itil men. Demwazèl, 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 silvouplè, pale. Non, silvouplè, silvouplè, se pou yon rezon byen detèmine, ok? Silvouplè. On rezon ki trè senp. Silvouplè, on bagay m t ap di w jere pou mwen, m pa konnen si sa posib. Konsènan de yon misyon. Misyon? Bon, se pa mwen ki se li k ap misyone. Non, m pa jis di sa, men pafwa ke. Menm zam ki nan menm zam sa yo, se nan fouye nan menm m pa konn kot yo ye menm. Monchè patnè m, m pa vin la pou m fè anpil pale ansanm avèw. Antouka, ou gon bagay wap fè la. Wap banm 10 000 dola map mennen w kay yon ougan. Yap baw pran ou pap pè, ou pap pran nan bal. Ou mèt wè nèg la ap fè bal, ap tire bal po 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 po. Wap nèg ki pa mawon wap kenbe. Jan w di m nan wi. Oh depi w gen kòb. Ebyen pa gen pwoblèm. Yeah, pa gen cho. Pa gen pwoblèm menn. Jan w wè m di w la menn. Pa gen danje, ou mèt ale. Ya, 10 000 dola. Ou pap pran nan bal ni anyen. E menm bagay la, pa gen anyen wap fè sou tè sa pa bèl. Hein? Mwen menm Black nèg la jwenn mwen li rale zam sou mwen. Li rale zam sou mwen, epi li tire sou tèt mwen ankò sa pi rèd la. Oh papa! Kòm depi l banm 10 000 dola map mennen l, map fè l pa pè se lap kolòn mwen. Paske lòt nèg la ti mawozo sa mwen m pap kite l konprann sa. Fòk ta bay. Antouka, banm ale m pap fè menm wout avè l non. Se pou mwen l fè la mwen menm. Non, m pa jis di sa, men pafwa ke nan pwoblèm mwen ye a, se yon fi k ka ede m. Paske ou se yon fi tou. Tout sa kòmè sa pwoblèm m genyen an, m panse ke yon fi parèy ou ka jere l. Menm tan li te ka di yon fi parèy te ka jere l la, ou se yon fi tou, m panse ou ka ede m jere sa silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. E konsènan de yon patnè mwen genyen, mwen ansanm avèk patnè a nou te alèz epi patnè a vini, nou vin fè yon dil ansanm, li pran kòb li, li manje l pou kò l. Mwen te vle jis chache yon moun pou m te peye l, pou l te ede m elimine misye. Wi. Kòman ou ka ede m fè sa silvouplè? Kòm ou gen pou misye, m ap ede w. Se sa yo pral konnen. Silvouplè. Paske m bezwen fè sa. Men ou ka di m konbyen kòb w ap jere sa mwen silvouplè? W ap bezwen 20 000 dola. 20 000 dola? Yes. Ou serye? Bien sûr. Silvouplè. Ou pap ka fè l pou mwen pou 10 000 dola? Ou poko bezwen travay. Silvouplè. Bon m di w byen. Ou wè, se kòmsi se prèske menm 10 pousan, e 10 pousan m ap ba ou nan sa misye fè m nan. Silvouplè fè sa pou mwen. M ap ba ou. Fè sa pou ou? Se pa figi m fè non. Non, m pa jis di sa. Paske pwoblèm m genyen an, ok, mwen pase filyè pa yon gason parèy mwen li p ap rezoud. Ok? Se yon fi ki ka jere wòl sa pou mwen. Bezwen m pou misyon nan? Wi. Bat pòch ou. Ok, bon m ka di w byen, dènye se yon misyon. Kèt mesye, dat m bay ti ga randevou la menm. Hum. E menm pwoblèm sa, w ap mennen nèg yon kote, ki ta konn 10 000 non jwèt li ye menm. Paske m bezwen 20 000 pèso la pou m pran fanm nan e fò m pran l. Misye te rale zam sou mwen vre, lè m te di sa m te rekonèt misye. Kòm mwen e pa espre nèg la te fè, bon, pa pwoblèm, ban m tann misye. Fò m degaje m al jwenn misye wi paske misye ap. Oh Black G-Man. Oh sa k gen la menm? Sa k gen frè? Poze menm. Sa k cho? Monchè, m fè reta menn men m pa gen pwoblèm nan sa menn, m vin jere w la patnè m. M ka jere tout bagay menn paske m cho menn. M pral mennen w, m pral mennen w kote a menn, m pral mennen w kote a menn. Monchè men fò m wè kòb la avan. Non monchè, oh tout afè w kòrèk menn. Mache a kòb ou konplèt. Fò m wè kòb la menn. Ou konn kòman mwen m jere bras mwen menn. Se bras pou bras li ye patnè m. Tout bagay kòrèk. Wi men ou konn ba. Konbyen kòb, konbyen kòb, di m konbyen kòb bòkò ap fè. Monchè, e lè n rive n ap konnen. Men misye, se apeprè misye peye. Li touche di apeprè kounya. wè nèg la, nèg la pa t bezwen w vre? Ou konnen, bon, m pa konnen mwen menm, m te jis pran desizyon, m di m pa pou t nan lari ansanm avè l, m wè li pa janm tcheke sou mwen. Se a ke genlè pa t renmen m vre. Mwen sa m ka di, si l te renmen m, m panse m mèt te fè tout sa m te gen pou m te fè. Li te sipoze chèche jwenn mwen, li te sipoze chèche jwenn avè w tou, paske se ou menm ki te fè l voye chèche m, mwen mwen pa konnen. Bon, pou jan m te wè misye t ap fè makak dèyè. Men m ka di w byen, se pa rapò a preprè m te ka, m ap peye, m ap fin peye w. Ok, mwen vle ba w mwatye nan kòb la kanmenm. Ok. Men lajan. Kontwole l pou wè konbyen m ban ou an, paske m bezwen pou misyon an ranpli. Ok. Ok. Bon, mwen pral ba ou yon lòt bagay ankò ki pou konsènan ki ka ede w plis. Ok. M pral ba w sa. E se fi w ye. Ou wè sa? M ba ou sèvi avè yo deja? Byen si. Si ou poko sèvi avèk yo, w ap baskile nan lè. Epi gachèt. Ok. Apre sa, e misyon w nan men w. Si w pa ranpli misyon w, gen pwoblèm, gen pwoblèm avè m wi. Pa enkyete w. Pa enkyete? Dayè nou fin pale, pa vre? M jis panse nou ka pataje kontak la kounya la pou plis bagay, a di pou kèlkeswa kote ou te ka wè l, ou te ka menm rele m. Ok? Dakò. Retire kòd ou a mwen. Ok. Ok, mèsi. Kòman non an rele? Ok, mèsi. Dakò, e depi m panse kounye a misyon nan men w, bagay ou nan men w, kòb ou nan men w, m panse apeprè w ap vin jwenn tout rès kòb ou, epi tou ranpli misyon. Voye foto a pou mwen, ok? Ok, m pa rete la. Enben ok, misyon nan men w. Ok. Dakò, dakò. Lè l fin, si bagay la mache, ou pa peye, l ap manje w. Non, ou pa peye, monchè. Mete w klè. Bon, ou menm la, ou pa bezwen enkyete w. M ap chache jan pou m jere tout bagay. Epi m avè w. Konbyen kòb pou m ba w? Fò w ka di m konbyen kòb pou m ba w apre lè n fini pou w pa di m konnen mwen avè w te gen yon pwoblèm. M te di w sa deja men w non pwoblèm nan e pa manti non baz. Men ok, w ap ban m 10,000 dola. M ap mennen w, ou p ap pran nan bal, kòb ou nan bouda w, ou fè sa w vle avè l. Non monchè. Ou konprann? W ap ban m 10,000 dola baz. Monchè, ou konnen kòman bagay yo ye. Twòp kòb. Se yon ti kòb piti. Wi, se yon ti kòb piti li ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi, a yon kondisyon, ou wè m ap mennen w, pa mennen pyès moun lòt bò a ankò frè m. Kote ou wè m ap mennen w, ou wè se yon kote ki danjere li ye. Ou wè m ap mennen w. Pa gen pwoblèm, m bezwen jere tout bagay paske m cho menn. Epi ok, pa gen pwoblèm, fò n gade pou nou wè, nèg sa yo k ap chèche w tout kote a. Ann ale, ou mèt ann ale. Ok men, n ap jere tout bagay. Misye t ap fè makak dèyè w sa, m panse se yon bagay serye li t ap fè wi. Okipe mawozo a non. Se la pa t renmen tou. Ebyen antouka pitit, m gon news pou ou wi. Banm zen. Gon nèg ki cho dèyè w la. Misye nan wout lap vini lèl vini wa wè. E poukisa li bezwen chèche m map tann li. Ay Djab, sa nou di m la, depi lòt jou m pa travay non, sa k pase? Se pou nou voye moun pou mwen wi, paske m bezwen travay, m pa gen lajan. Fimen pati a, lè m pa travay. Mèt ogou, al chache moun mennen ban m. Ou wè sa m ap di w la? Pa rive pou al fè dezòd anndan la frè m. Paske mwen menm m pa vle mò non. Nou va. Mwen menm wi, vin on travay m vin fè. Anfòm la. Kòman nou ye? Byen, byen, anfòm, nou la. La, n ap gade. Bon. Chita, nou mèt chita, ou mèt chita. Mèt chita la, gason. M ka chita? La, gason. Ye, chita la, gason. Kote m ye bon, kote m ye bon? Chè, jodi a nou vin la se pou yon bagay byen detèmine nou vin la jodi a. Se yon misye ki gen yon pwoblèm, m bezwen rezoud li avè l ki fè m vin la. Kounye a ou pral chèche pou w ka konn pwoblèm nan, pou n ka di sa n ap di a, pou n ka fè sa n ap fè a. Pa gen pwoblèm non gason. Mande pou nou. M bwè kleren, m ka pran bay. Hein? Gason, e ou twò cho gason. Gason cho non gason. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Bezwen balèn wi gason. Dakò. Bagay sa tèlman domine m. Bagay sa m fè pa konn kot fanm nan ye. Sèl Black Deep pou ta ban m kontwòl fanm nan la. M pa konn kot misye ta soti la, m ta gen kontwòl misye, m ta pale ansanm avè l, m tcheke fanm nan pou mwen. E mesye gason nou vini lakay mwen jodi a, kiyès ki bezwen m la? E misye, pase la, pase la. Se mwen ki bezwen la wi. Sa w bezwen la gason? Bon, ou mèt pase, ban m kenbe fouchèt. Konnen. M ap viv yon sitiyasyon pou m pase yon limyè pou mwen kòman tout bagay ap mache. M santi m pa anpè menm. Pa anpè. Nou va bwè, nou va bwè. Gade pou ou gason. Sa bwè tout kleren an pou mwen plim. Oh, gason. Non, e pa ou menm, non, e pa ou non. Bagay. Bagay kontwòl nou pa sa gason. Konnen sa k pase. Tande gason. Tande gason. Tande gason. Oh. Gason. Si ou kou, se pa ou kou sa e dlo yo. Se pa poutèt kabrit o pou m kite dyab la manje m nan lakou. Se nan dòmi m te ye ou ban m rezon. Oh! Pa dwat non gason. Non, m pa tèlman anpè menm, men. Gason, katouch kanpe, yo tire sou ou pou yo ba w bal wi gason. Non, m di w sa deja, mwen menm. M konnen m gen anpil anfas, men m vin kontwole yon tanperati la, m bezwen plis fòs pou kapab ede m bat a mechan sa yo paske malgre m konnen. Gason, yon gason la ki pa jwe, ki kanpe anfas ou la, si w pa met gason nan gason. Non, se dèyè sa m ye. Dèyè sa m ye, m vle djanm paske bagay yo pa bon pou mwen. Gen lajan gason? Bon, m pa tèlman gen kòb non, men w konnen depi w bezwen. Fò gen kòb, li di fò gen kòb. Lajan gason. Pa mete w gason, fason Bon, m pa mache ak kòb sou mwen. M wè gason, ou vini la, mwen pran. Pwoblèm mwen, chak jou l ap ban mwen randevou, epi m ap pèdi tan m pou granmèsi l pa janm vini. Gen lajan gason. Bon, m pa tèlman gen kòb non, men w konnen depi w bezwen. Fò gen kòb, li di fò gen kòb. Lajan gason. Pa mete w gason, fason Bon, m pa mache ak kòb sou mwen. M wè gason, ou vini la, mwen pran, ou pa pran nan bal. Oh, oh. la, mwen menm, m pa mache ak kòb sou mwen, men tout fason m vini. Gason. M vini. M ap ede w la. Ou gen tò wi gason. Ou manje lajan moun yo gason. Ou pa peye lajan. Ou pa fè travay la gason. Hum. Travay la, m t ap fè l, men ou konnen. E menm bay fre nan san pou ou wi. M pa gen pwoblèm bòs. Paske ou konn kòman vagabon ye. E kòb pase nan men m kounye a se kòb la m pa ka jwenn pou m peye men lòt sakrifis m ap fè pou m peye nou. Apreprè m ap peye w. Pou sa klè. Gason pa gen apreprè depi w vin la ou pa ka pa jwenn sa w bezwen non gason. Enben pa gen pwoblèm sa m bezwen an depi m jwenn li. Ok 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 tra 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 pa gen pwoblèm. Travay pou nou pou M ap travay pou ou. 20 000 lajan. Tande la, e 20 000 dola yo, 20 000 dola, 20 000 20 000 dola. Vèt, vèt, vèt. 20 000. Ou pran 25 000 dola, men kounye a 20 000 dola. Sa vle di 5 000 dola k ap pou ou. E ou gen 10 000 dola pou ban mwen. Aye koze pa w. Ok, reponn si w ap bay kòb la oubyen aye koze pa w. Ou mèt travay bòs mwen. Ou mèt travay bòs mwen. Gason, pase la gason. Met ajenou la gason. Bay bon koze pou nan koze pou mete koze sou koze. Chita, chita la. Bòs mwen, m ap m ka kwaze men? Wi, kwaze men gason. N ap ba w travay. Gason! Ka ban m yon bagay tou. Gason sa depi vin la l ap ban m pwoblèm. Poko ka. Ok, ok. Gason! Pran sa. Pran ti kal la. Mete nan bag sa k nan men w lan gason. Ou wè bag sa? Talè, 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 talè. Ban m, ban m. Ou konnen m pa abitye a bagay sa yo. Men pwoche, pwoche. Pran ti kal nan pla men w. Non, nan men w w ap pran. W ap pase nan bag la. W ap pale nan kè w. Ya, w ap pase nan bag la, pale nan kè w. Ou wè bag sa? Anyen pa ka rive w. Tande gason. Ok, wè sa l make li di w konsa tout kou. Sa vle di sa yo fè a li. Ban m bag la gason. Tann non bòs la, bag la mal pou sòti, ou konprann. Si w kite bag sa pèdi tou gason. Non, se yon bag prepare. Wè ki pou soufle sou li sèlman gason. Epi w ap soti gason. Moun pa w. Mèt mete l. Mete nan men. Ak de ak de mann ou gason. Sa w bezwen. Mwen te kafou gason. Mwen te mèt gran bra gason. Ok gason. Pa gen pwoblèm. Ou mèt leve gason. Depoze lajan w atè a gason. Ok bòs mwen. Bòs, depoze, depoze lajan. M pa mache ak kòb non bòs la men m konnen. E la, e la wi. W ap vin peye m gason. M ap depoze. W ap vin peye m gason. M pa mache ak kòb sou mwen. Mete la gason. M ap depoze. Sa va? Wi, pa gen pwoblèm gason. Wi, li bon la. Li bon la. Oh, zanmi, gwo lajan, li bon la. Gason, ou twò vivan pou mwen gason. Wi, m mete l wi. Gason! Pa voye w. W ap ale, pa di m w ale. Gason sa k mache avè w la fò m ba l bag la. Gason fò w vin kote m gason. Non m konnen m ap vin kote w, m bay m gen pou m jere a m ap vini. M ap vini jere w. Ebyen m ale. Ale la. Gason pa di m ale. Ok. Voilà. Ok, gen lajan. Dyab yo fò vre, kounya m ap plenyen m pa gen kòb. Men dyab yo pot kòb mwen. Pa ka pa sèvi nou vre, nou bon vre. Al chache kout bòt. Bonswa manman, kòman w ye? Bonswa cheri. Anfòm? M gentan depasyante wi, sa fè lontan. Ah, e pa fòt mwen. Ou konprann? Bon, manman. Hey! Ou pa mande koze se ban m pral ba ou. Ti fanm nan, mwen avè l jodi a. Li di m konsa ke pou m mennen l kote manman m. Hum. Kounya l di pou m mennen l kote manman m, kounya m di ban m mwen ansanm avè w pou m ka tou di w sa, prepare lakay ou paske m ap mennen l lakay ou swa demen ki jou, demen samdi? Demen si Dye vle oubyen dimanch m ap mennen l lakay ou. Sa se ou k pral konnen. Black ki bagay sa? Chak jou w ap mennen ti fanm, ti dam nan, m ap tann. Sa se ou menm ki pral konnen. M di w sa deja, men fò w ka gen yon ti pasyans tou. Paske e pa nèke m pral nèke pran moun nan, ou konprann? Se mwen avè l ki pou planifye pou n konn kisa n ap fè ak sa nou p ap fè. Ou konprann sa m di w la? Men demen si Dye vle oubyen dimanch, w ap pral kan. Kèt men, jan m poze m la menm, m pa konn sou anyen la non. Shit, kote yon fanm t ap sòti la m ta kache demen la menm. Kèt, gad yon fanm menn. Bèl manman. La bèl. Bonswa. Bonswa. Sa k ap fèt? Bèl timoun wi k ap pase la kòman? M deranje w? M pa konn si sa deranje w, m kanpe w? Non. Ok, ki kote w rete la manman la cheri? Bò isi a. E vre? Oh bèl timoun wi, m ka kontinye fè ti pale ansanm avè w. W ap mennen ti fanm, ti dam nan, m ap tann. Sa se ou menm ki pral konnen. M di w sa deja, men fò w ka gen yon ti pasyans tou. Paske e pa nèke m pral nèke pran moun nan, ou konprann? Se mwen avè l ki pou planifye pou n konn kisa n ap fè ak sa nou p ap fè. Ou konprann sa m di w la? Men demen si Dye vle oubyen dimanch, w ap pral kanmenm. Paske m pa gen lòt kote m prale la ankò, se ale m ap tou ale ansanm avèk ou paske fòk nou pale de sa. Ou konprann? Moun pa bezwen konn afè nou paske ou wè ti fanm nan, m renmen ti fanm nan. E sa se sèlman sa m t ap di w. Se sa k fè m te rele w paske tout sa m ap fè fòk m ka mete w okouran. Ou konprann? Men Black m depasyante paske chak jou ou di m w ap mennen l, w ap mennen l, m ap tann ou. Ebyen ok. Ou fin tounen pral tann m pa ka Ebyen ok, kounya. M depasyante kounyela. Se tout bagay pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n ap jere sa, ann ale, ou mèt ann ale. Ebyen ok. Ok, ann ale. Se kòmsi se prèske menm 10 pousan, e 10 pousan m ap ba ou nan sa misye fè m nan. Silvouplè fè sa pou mwen. M ap ba ou. Fè sa pou ou? La figi w klè non. Non, m pa jis di sa. Paske pwoblèm m genyen an, ok, mwen pase filyè pa yon gason parèy mwen li p ap rezoud. Ok? Se yon fi ki ka jere. An, ok. Tiga, non pa m se Lala. Oh, Lala ou bèl wi. Mèsi. Ok, apre sa m pa konnen ki kote w ap fè, m pa konnen si sa deranje w paske m pa t konn ki kote w t ap fè. Sèl Black Deep pou ta ban m kontwòl fanm nan la. M pa konn kot misye ta soti la, m ta gen kontwòl misye, m ta pale ansanm avè l, m tcheke fanm nan pou mwen. Yo di sak gen la bro? Gen la baz. Poze men mwen. Ah monchè bagay yo ap boule nan menm la wi. Dim non menn sak gen ankò baz? Yo menn èd ou m bezwen menn pou edem chèche ti manzè pase manzè m pa gen kontwòl li pou yo frè. Bon. Bagay yo de jou an jou yo vin pi rèd frè. Bon nan kisa nan kisa w vle pou ye la? M pa gen lòt zanmi se ou sèl. Nan kisa w talè talè banm met linèt pou m ka gade. W ap ede m wi frè m se ou sèl m genyen. Poko banm poko ok ou pa kounya ou pa ka vin kote m ok mwen menm depi avan w t al dèyè fanm nan kisa m te di w? Ou te banm yon bèl konsèy men se kounya mwen bay yo kòman wè sof ke mwen te oblije tou pase pou m bay yo. Epi sou wè sa m pap ka ede w non paske lè w gen yon zanmi li pase pran la pou l pou l di w men lajan, men manje, men bwè. Li la pou l konseye w tou. Si w te tande konsèy zanmi w sa pa t ap rive w. Kounya jounen jodi a gad nan kisa w twouve. Si m ap ka kenbe kontak ansanm avè w oubyen si n ap ka ret pou n kontinye pale. Bon, ou konnen m ap mache, m ap flannen. Li la pou l konseye w tou. Si w te tande konsèy zanmi w sa pa t ap rive w. Kounya jounen jodi a gad nan kisa w twouve. Kounya fanm nan ale, kounya gade. Ok, lè m t ap pale ansanm avè w pou fanm nan, kisa w te di m? Ou te di m, oh, fò m voye dèyè l. M te mande w, èske w pa gen fanmi? Ou pa gen manman? Ou pa gen papa Ayiti? Ou te di m, ah, non, sa yo gen bagay yo pa ka fè. Ebyen, fanm nan, ok. Non, fanm nan vini l fè tout. Pa vre, li fè tout, fò w ka rilaks koulye a. Paske, e sa w te bezwen? Fò w ka kenbe konsèy tou men. Fò w ka kenbe konsèy. Bagay yo dwòl men. Pa gen pwoblèm frè m, ou pa ka ede m, pa vre? Monchè, m pa di m pa ka ede w non, men, nan ka pa w la, Monchè, l vrèman grav. M ap gad sa m ka fè pou ou. An, e pou sa w te rele m nan la menm? Yeah, se sa m te bezwen. M konn se pou yon bagay serye, baz. Afè bagay wa madanm ou pa konseye m, frè m. Lè w t ap voye dèyè fanm nan, m te di w non. Ou te di a blag di se ke se yo ke. Mwen menm m pa nan bagay sa, frè m. Oh, brother, m p ap ba w manti. M pa janm manje non, men. M pa manje, sèl sa k manje m, Ou manje, ou konprann sa m di w la, baz? M pa ka fè anyen pou ou, baz. W ap di moun Yo, m pral kote yon moun la menm, m konprann m p ap ka ba w rete. Mwen m panse yon lòt pwoblèm ou te genyen pou te bay li menm, ou konprann sa m di w la? Men malerezman m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen menn, paske m te pale w menn. N ap pale, n ap pale, n ap pale menn. Se granmoun m ye, m ap. Degaje w, degaje w, G. Jere may ou menn. M pa ka fè anyen pou ou. Kèt, se sèl sou misye m te konte, misye pran m konsa, Sendomeng pa gen zanmi vre mesye. Kèt, Sendomeng pa gen zanmi non, sèl sou misye m te konte men misye fè m kou sa, lè misye pale a m pa kwè misye ap ede m non. Ok, pa gen pwoblèm, bon men nimewo a. Lala. Yeah, mèsi Lala, m pa konnen. N ap pale. Ok, ok, dakò avèk ou. Mèsi. Bon, jan m ap parèt sou mwen, m panse kèk bagay w pot pou mwen wi. Nou pa bezwen bagay, nou mèt konn moun bagay, ou pa janm pa bezwen bagay. Sa k jere? Kòman sa ye? Ah, m vin kote w la, m te ka pale ansanm avèk ou. A ti dam sa m bezwen pale. M ap fon ti kite w la, m al pale ansanm avèk li. Pa yon ti sa ap deranje w tou. Sa m di w la, pa yon ti sa ap deranje w. Men m ap kite w fon ti kanpe la. Aprè di bonswa ankò. Kòman w ye? Bonswa jènòm, mwen anfòm, e ou menm? Ah, mwen byen, gras a Dye. M t ap mande konsèy, dat m potko janm jwenn okazyon m te pale ansanm avèk ou. Se jodi a ke m jwenn yon okazyon m pale ansanm avèk ou. Sa w fè menm? Paske m gen ti tan la ke m ap swiv ou, m wè ou pa yon moun ki mele nan afè moun. M pa konn sa k fè sa menm. Bon, m jis la m poze m. M pa fè anyen non, m jis renmen poze m. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm non. Men ou wè sa k ap vini anlè a la? Bon, misye mwen pou misyon, m gentan jwenn avè misye. E m pral degaje m fè misyon an pou misye kale m rès lajan. Mwen menm, m pa wè mwen menm. Ou serye? Ou serye sa w fè la? Franchman m pa ka konprann yon bagay konsa. Franchman m pa ka konprann. M mèt jis pran l. M mèt jis pran l. Mèsi bokou. M pa ka konprann bagay sa, ban m met linèt mwen paske m pa rekonèt. Gon lòt bagay m ap fè w kado ankò. Ou serye? Kisa ankò? Gade. Oh, mon Dye. Men li. Fè m pè franchman. Ou ka fè yon ti mach avè m? Oh oh! Bon, nan kisa m pran la? Ou serye? M pa rekonèt ou ni an nwa ni an pen. Pa gen pwoblèm non. Ou mèt al jwenn li, se li ke n ap pale dakò? M ale pwochèn fwa. Cho nan yon lari m pa ka fè anyen, yon pakèt moun. Ah non, m pa prese fè tèt mwen la, e pou sa w mete m nan tout pwoblèm. Oh! Madanm, e pa ou menm ki Wendy sa m koze a? Wi, sa k gen an? Ki te fè la? M te byen renmen nèg la men li pati ban m flè. Oh waw! Oh mon Dieu! Dèyè sa k fè wè m lage. Besti! Devine m di w. Kisa Besti? Devine poukisa nèg la di l bezwen m. M pa konnen m wè nèg la di l bezwen m. Li ban m flè. Oh waw, m santi m kontan. Ou te tou sou sa, jan m te wè w te vini. M pa di w m te renmen nèg la deja? Oh, m pa dekouvri sa non, m pa dekouvri sa. Ouf, nèg la ban m flè, m santi m an jwa menm. Besti. L ap rele, tande m ale sè m.